Salut, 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 salut. Bonswa, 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 bonswa. So, sa se fanm etwal la. Fanm lalin nan ki pa gen solèy ladan. Ay, nou pral di tifi sa fou. Non, m pa fou. Nou konn sa k fè m bay ti non sa? Paske se lannuit sèlman m toujou la pou fan mwen yo, pou m jere yo, pou m fè videyo. Koz ti dezòd mwen an tèlman dezòd, li pa janm, li pa ban m tan pou m fè videyo lajounen. So, m oblije tann lè l dòmi, m veye l pou m ka fè videyo oubyen live tou sa. Nou ka remake jan m kontan. Nou pral poze tèt nou kesyon, ki videyo Judou pral pot pou nou la? Ki videyo Queen nan pral pote? Ebyen, e la nou ye. Tann mwen, nou pral wè de kisa m pral pale. M ap kòmanse konsa pou m di nou, mesye dam, kòman nou fè konnen lè nou fèk rankontre avèk yon moun, moun nan damou nou? Humm. Ou pral di m ou konn sa, non cheri ou pa konn sa ditou. Ou pral konnen lè yon moun damou se avèk le tan. Pase tèlman gen blofè deyò an, ou pap ka fè diferans antre moun ki vin blòf ou avèk moun ki sou kanpe sou yon bagay serye, toudenkou. Se avèk le tan wap ka wè sou kisa moun nan te kanpe. Ok? Paske yo vini avèk menm vizaj. Gen yon pakèt gason mwen konnen ki gen kran kap vin sou ou, kap di w, Hey Queenie J, m anvi w, m anvi. Sa nou konnen m konnen an, m pa bezwen repete mo pou timoun yo. L ap vini kareman l ap di w sa. Si w vle, w ap fè l avè l, si w pa vle. Men gen anpil ki itilize lanmou an mal pou yo vin fè w konprann ke yo renmen w. Manti, yo pa renmen w vre. Yo renmen ti bout anba, kou yo fin pran l epi. E lè w pral konnen si entèl te damou w vre. Pase premyeman, moun nan pral ba w Bondye san konfese pou l antre, lè l fin antre nan kè w, li fin pran sa l te bezwen an. Atitid yo pral kòmanse kòman? Ou pral kòmanse ap tèks moun sa nan telefòn, li pap janm gen tan pou ou. Li toujou okipe. Li pa bò kote nou tou de wi. Pase m sonje gon frè m ki t ap eksplike m yon istwa konsa. M pa janm bliye sa. Etan l desann nan egzamen nevyèm, li kwaze avèk demwazèl lan. Epi, sa rive, pase li te toujou fin konpoze anvan, li te yon moun ki te vrèman fò lekòl tou. Li toujou fin konpoze avan, bay fèy avan li sòti. Epi, ou konnen fi, tèt yo pete pou tout bagay. Epi, nimewo telefòn tonbe, bagay, epi kontak fèt. E mwen konn yon bagay, pou m moutre nou bagay la lè de kote. Kou l fin fè sa, sa nou konnen m konnen avèk demwazèl la. Epi, nan landemen, l ap rele l pou l eksplike l kòman l manke l, kòman moman an te bon pou li. Demwazèl la rete l di l konsa, Alo, kisa w bezwen? M konnen se yon plume m te bezwen, ou te bezwen nan men m, m fin prete w plume a. Kite telefòn mwen an repo, so m gen mennaj mwen. Ha! Quelle stupide histoire! Of course, li di l li gen mennaj li. Pa rele telefòn sa ankò. Sa vle di se yon fason pou m moutre nou, anpil fwa, li pa t vini pou l te di, Hey mesye, ou konnen ban m nimewo telefòn ou paske m bezwen yon plimen nan men w, lè m fin pran l epi tout bagay ap set up. Non, li pa t vin konsa. Li vini an amou, li moutre moun nan l renmen l, li di si dat epi aprè moman fin pase tout bagay blo. Men ou konn pwoblèm m gen avè nou? Hum! Poukisa si w renmen moun nan, ou konnen w pa bezwen l vre, ou sèlman e bezwen w bezwen ti bout anba l pou w abize l aprè sa pou w ale, poukisa w pa parèt klè? Parèt klè! Bon, ok, m ka konprann ou pa ka vini dwat pou di moun nan konsa m bezwen w plimen nan men w, kòman n ap fè sa, ok, moun nan ou pa wè bouzen make sou po l, li pa kanpe sou twotwa. M ka konprann sa, men ou gon jan w ka pale avè l, fè moun nan konprann ke ou pa bezwen yon relasyon serye ansanm avè l. Fè l konn sa! Anpil fwa ou konnen nou mechan anpil, nou mechan. Ou vin jwenn moun nan byen pwòp, ansanm avèk mari l, ansanm avèk madanm ni, ansanm avèk mennaj li, ou vin ou pran tèt li, ou loko l, ou loko l, ou fè l kwè nan ou, enhen, ou ba l Bondye san konfese. Ou fè l konnen ke ou renmen l tout bon vre, ou prè pou fè tout bagay avè l. Ou fè l kite malere a, ou fè l kite malerèz la, l vin jwenn ou. Mechan. Ou konnen ou pa t bezwen l vre, poukisa ou fè sa? Ou pa t konnen depi w rive sou li w se yon flannè, w ap sedwi l? Ou pa t konnen depi w t al eseye ansanm avè l yon jou, l ap tou kole? Si w pa bezwen l, poukisa w fè sa? Just mete moun nan alèz. Si moun nan vle l vle, l pa vle pase dayè l pa premye moun ou pral fè l avè l. Nou mechan twòp. Uhmm. Nou mechan anpil wi. Apre sa fin pase, l ap rele w nan telefòn, ou toujou okipe. Ou pa janm ba l yon apèl. Chak fwa l rele w, ou toujou gen dòmi. Paske sa w te bezwen an, ou fin jwenn li. Li pa t enterese w vrèman. Se ti bout anba l ki te enterese w. Ou toujou gon dòmi. Podyab malerèz la. Podyab malere a. Paske medam yo konn fè gason yo sa tou wi. Yo fin pran tèt gason an, yo pete l, yo foure yon chalimo nan kràn tèt li, yo rale mwal la met atè. Yo fè l vin pa ka wè malerèz ki t ansanm avè l la. Gade, lè y ap vire, yo bay vantilatè a. Yo vire tankou yon elastik. Ou konprann? Sou tèt te m, m p ap di pou koze. Kounye a la, moun nan bliye moun ki te nan vi l la tèlman, tèlman w souse kràn li met atè. L ap dòmi, se sèl ou l wè. Tout sa l ap fè se ou. L ap panse pou sèl ou menm. Epi w konnen w p ap ret avè l vre. E pa mechan w mechan. Mechan w mechan. Sa fè gen anpil moun yo touye yo gen rezon wi. Gen de moun ki mouri ki merite lanmò a wi. Mwen menm m pap fè l. Pase bagay m toujou di e m ap still toujou di l. M pap janm touye e fanm pou gason. M pap janm al fè maji pou gason fòse ret avè m. Epi kisa ankò? M pap janm e ok, m pa sonje. Men se sa. Mo kle a se sa. M pap touye moun pou moun, m pap al bay nèg maji pou yo ret avè m. Bon, Bondye ap fè w peye sa kanmenm. Si se sa w ap mache fè, w ap rive sou yon moun, w ap panse tout moun se Queenie J. W ap jwenn yon moun k ap fè w chèche yon kote w met bouda w wi. Pase ou pa sipoze pou Bondye ba w yon kè pou w itilize kè w ap pede fè moun mal. Ou konprann? Ou pa renmen demwazèl la, se wè w wè l, li gen bèl bouda, li gen bèl zye, li gen bèl bouch, ou ta renmen souse bouch la pou wè ki gou l genyen. Ou pa ka vin sou li dwat pou di l sa. Fè yon jan men tou moutre moun nan w pa sou bagay serye. Ou pa oblije al fè l kite mennaj li pou l vin pran w. Monchè gad figi nou. Enhen, ou fè l kite malere a. Li gen espwa l pral fè vi l avè w, epi ou menm nan tèt pa w. Kote konsyans nou? Malgre w te wè l t ap byen vire, ou fè l kite avèk moun nan, li vin pran w, ou wè l ap kite l, ou pa di l, menm ke w te gentan fin pran plume a, lè w wè l sou kite, ou menm fè yon jan pou w gentan ale, pou l pa gentan kite malere a, yon plume pa gen mak, ou konprann? Si moun pa t gentan konnen, bon, sa sa rèd epi remò pral touye demwazèl la tou li menm, oubyen remò pral touye jenòm nan. Pase depi wè w fin fè sa w konnen w konnen an, ou vire do w ale. Ou pa ret avè l vre. Li p ap eksplike moun istwa a, pase se yon istwa ki lèd, ki blesan, l ap fè l mal. Men l ap boule l, li p ap ka dòmi, l ap mande poukisa se li, poukisa sa rive, poukisa dis, poukisa dat. Men pito se sa w fè ke kòmsi w fè l leve yon bon maten, pede plimen sou mari l jiskaske mari l vin okouran w fè l kite l, epi ou menm ou vire do w ale wi. L ap pi mal pou li anpil fwa moun nan gen pitit, l ap ede moun nan. L ap fè tout sa l te sipoze fè pou li. Ou menm ou fè l vire abandone l avèk de, twa, kat timoun. Kòman w santi w? De, twa, kat timoun pou l ap fè edikasyon yo. Etanke ou te gen madanm, ou te gen mari w, ou konnen w pa t ap ret ak moun nan tout bon vre. Ou wè l sou abandone, ou pa di non cheri pa fè sa, fon ti tann. Pase fi a pa egare, gason an pa yon enbesil. Si w wè chak fwa moun nan sou kite nèg li, sou kite fanm ni pou l vin fè l avè w sèlman. Ou wè moun nan ap pede di w, ah baby, pa fè bagay yo a presipite. Flank li yon souflèt! Ba li l sou konsyans mwen l di e Queenie J ki voye ki voye li vin ba w souflèt la. Pase depi w wè moun nan ap fè w sa, li sèlman pa ouvè bouch li pou l di konsa l pap ret avè w men e bezwen l pa bezwen w. Depi w wè moun nan ap vin di w fon ti stop baby, ou konnen nou pa ka fè bagay yo avèk presipitasyon, 1 an pase nou pa ka presipite, 2 zan pase l ap plimen tout sa l pa ka presipite. Men chak fwa l bezwen w, li pa wont li pran telefòn li, Alo cheri, ou konnen m anvi pase yon bèl moman ansanm avè w, oubyen ah gouyad yo manke m, sesi yo manke m. Sa yo toujou manke w. Ou pa janm start, ou pa janm stop sou yo. Men w toujou ap di moun nan poze, poze, poze. Ou pa ka kite kouri kite e moun nan konsa, na gentan avèk le tan, ou konnen w pa ka fè bagay yo konsa. Manti non! Hey! Ou menm e tankou yon enbesil, ret la. Tann l ap di w avèk le tan, w ap tou wè e dat maryaj li k ap pibliye sou Facebook oubyen lè w al nan stati l, w ap wè kat maryaj li plake, w ap kite sòt, w ap kite enbesil. Hum! W ap kite. Konnen lè moun nan vini l ap vin ba w Bondye san konfese, l ap vin ba w lesyèl pa do, rale tè a lage, rale syèl la lage atè a, pou l moutre w ke l renmen w vre. Konn s on bon lanmou. Pa swiv anvan pou w wè si moun nan e pa sou blòf li ye, si e pa dè ti pèlèlèk la l te ye. Pou l fin pran ti pèlèlèk la, l bliye w wi. L ap bliye w kounye a pou w pral touye tèt ou, pral sezi paske w t ap mache fè elòj pou li tout kote. Li damou tèt li te pete. Sa k te di w tèt li te pete? E pa konsa l t ap toujou fè pou l te ka jwenn bèlèlèk la? Anben, e ou k konnen. Antouka, frè m nan, sè m nan, pa di konsa Queenie J pa t pale w, oubyen Jidou jan nou ka rele m nan, pa di konsa Jidou pa t pale w. Gade ti videyo sa a, gade l, se enpòtan, gade l, n ap jwenn yon pakèt leson ladan l. Ou menm ki pa vle pran nan kout ba, Nan sim te konnen, gade video sa, gadel e regadel ankò. El gen yon pakèt reyalite ladann. Of course ou gen dwa pa renmen m, ou gen dwa di tifi sa sesi sela ou pa renmen fòm tèt li, bon sa m fè pou ou. Pa gade paske w renmen m, men gade pou ka tande pawòl yo, m ap envite w nan danje. Pou nou sispann, sispann pou nou pa pran nan blòf, sispann. Lè nou wè yon nèg l ap ba nou de twa pawòl, l ap voye nou nan syèl pou nou pa vin di konsa nèg la damou nou, epi lè nou gen ti malere nou pou nou kouri kite l, pou n al jwenn lòt nèg sa, epi lè l fin fè sa nou konnen m konnen an, l ap lage nou de bwa balan, apre m ap wè sa n ap di, nou p ap jwenn mwen pou nou vin mande m konsèy. Dayè m pa yon konseye. Ok gade video a gadel e konprann li ni tou mwen chak video m fè map pwofite di sa gen moun ki toujou panse e pren map voye non m pap voye pren ebyen m tap gen twòp pren map voye paske m fè video de tout bagay m pale de tout bagay non m pa voye pren m gen dwa chita lakay mwen konsa epi yon ide pase nan tèt mwen m di banm fè ide a pase pa yon video m panse gen moun kap renmen l gen moun kap anvi wè l gen moun kap dis gen moun kap dat m fèl. Men li pa ka chak video m lage pou moun panse se avè yo map pale non cheri m pa gen tan pou bagay sa yo dayè nou ka wè m son moun ki vrèman real m pa gen tan pou bagay sa yo vin voye pren sou moun bagay zen m pa ladann gade video a enjoy li se te avèk nou Queenie J Judou César pa ezite abòne avèk chanèl youtube mwen an konsa map pote pi bèl video pou nou epi Edem pou m monetize avèk chanèl youtube mwen an silvouplè gade video pou mwen lè w pap fè anyen ale nan playlist la gade gade epi konsa map monetize pi rapid epi map pote pi bèl video avèk pakèt bèl feyton m gen pou m pote pou nou men fòk m monetize a chanèl la avan mèsi tout moun m renmen nou anpil.